Bonjou, bonswa, tou depandaman de a ki lè ou pral swiv ti videyo sa avèk nou jodi a. Non pa m se Marckendy, se Jean Marckendy Cherelier. Mwen se yon mesye marye, yon sèvitè de Dye, e ke pandan lavi mwen, Bondye te fè m gras, li te mete sou wout mwen de sèvitè, moun ki konprann moun, ke Bondye te itilize, ki pou te ede m nan domèn mizik, nan kibòd espesyalman, e ke se pa t kòb m te gen pou m te peye sèvitè sa Bondye te itilize pou l te montre nou, pandan ke nan legliz mwen, kote m te ye an Ayiti, te gen yon karans an mizisyen, e ke Bondye te itilize sèvitè sa pou li menm li te vin ba nou kèk training, ou konprann? E Bondye te itilize kote ke li te pase avèk nou nan yon nivo ke, anfen, menm nou menm nou pa t konprann. E nou plizyè jèn timoun legliz la, lè sa, timoun nou ye, epi Bondye itilize nou, ki te vin fè nou ap jwe pou laglwa di Senyè. E ke jounen jodi a, nou gen le privilèj, pandan ke Bondye te fè nou menm nou te jwenn li, konesans lan se Bondye ki te ba nou, ki te ede nou aprann li byen rapid san ke nou pa t vrèman peye yon goud pou sa. E ke mwen salye maestro sa a ke Bondye te itilize. M p ap site non l, men m swete yon jou l ap wè videyo sa a, li konnen kiyès li ye e ke nou gen anpil respè pou li, pou lanmou, pou jan l te fè travay la avèk amou, se pa kòb li te wè e ke l te fè sa. Bondye beni w maestro a tout fanmi w. M konnen yon jou w ap wè videyo sa kanmenm. Bon brèf, jounen jodi a, Bondye te ba nou aksè nou menm nou te aprann mizik. Se nou pa t aprann vrèman sòlfèj, pil bagay konplike konsa. Nou pa t aprann anpil sòlfèj. Bondye te ede nou. Nou te arive jwe mizik, jan yo konn di an bon kreyòl la, nou jwe avèk zòrèy. Pa bliye ke lè w se mizisyen, ou vin devlope yon, kòmsi zòrèy ou vin devlope kote ke ou vin an mezi pou konn son, pou konn yon seri de nòt. Ebyen se sa nou sanse rele jwe a pa zòrèy. Sa vle di, nou gen dwa mete yon patisyon devan nou la, kote ke nou, li ap pran nou di tan anvan nou li l, men sa ka nou rive nou tande yon mizik, depi n ap tande, menm si nou pa konnen l, e kòmsi nou rive nan yon pwen nou ka devine ki lòt nòt k ap vin aprè. Se avantaj sa ki gen nan jwe pa zòrèy. Alò, nou menm, nou te di, bon, si jodi a teknoloji a li avanse konsa, e sa m konnen an, m konnen gen anpil moun, minimòm sa m konnen an ki ta swete nan mezi pou yo fè l, gen anpil moun ki renmen mizik, menm si se pa pou jwe nan yon band oubyen pou jwe nan yon legliz, yon bagay kèlkonk, nan yon djaz, men kanmenm, moun nan jis bezwen, konprann, pou l ta jwe mizik, pou plezi pèsonèl li, swa pou l fè tèt li plezi, pou l ka di ok, mwen menm m ka manyen tèl enstriman, li gen enstriman l lakay li, l ap jwe, ou konprann. Epi m te di, bon, Bondye te fè nou menm nou te aprann li gratis. Jodi a nou ka pataje l minimòm ke sa Bondye te ba nou an avèk moun ki ta renmen aprann. Alò, nou genyen kòm devwa, chak samdi, nou pral poste yon videyo k ap bay kèk ti eksplikasyon minimòm ki ka ede yon moun arive vin jwe mizik san ke ou pa vrèman bezwen yon sòlfèj, ou pa bezwen li yon patisyon. Ou kapab vin arive jwe mizik, nenpòt chan k ap chante, ou ka vin arive dekòtike ki nòt k ap jwe ladan l, e ke pou ou menm ou alèz pou jwe nenpòt mizik. Chak samdi, n ap bay ti detay sou sa yo, e ke nou swete ou menm w a ba nou feedback tou. M konprann ou menm k ap swiv, ki va gen pou swiv, ba nou feedback, si w enterese, fè nou konnen, si w gen plis kesyon tou, w a toujou kite kesyon nan kòmantè yo, pou fè nou konnen kisa w ta renmen konnen plis, ou konprann? E jan m di w la, nou pa nan yon nivo, e kòmsi nan manyè sòlfèj ki wo, men le minimòm nou kapab ede w avèk yo, ou konprann? Epi se plis, nou pral plis baze sou pratik, se pa teyori, pil teyori ke m pral ba w bat pa kè, se plis baze pou pratik, pou ede ou menm ki ta vle konn kèk bagay, si w parèt devan yon enstriman, yon kibòd pa egzanp, ou kapab di ok, m konn de twa bagay, m konn touch sa ki nòt li ye, m konn sa ki sa li ye, tèl akò m konn ki akò li ye, eksetera, eksetera. Se pou sa nou pral baze jodi a. Bon! Pou kòmanse, jan m te di nou deja, non pa mwen se Jean Marckendy Cherelien. Mwen marye, e Bondye fè m kado yon bèl madanm, gloire à Dieu. E ke jodi a, nou pral kòmanse. Bon, leson nou se plis sou keyboard, nou pral baze keyboard, konprann, pyano, eksetera. E gen moun ki toujou kòmsi, pou gen de moun, sitou moun ki sanse plis aje yo, ou konprann, depi yo parèt sou yon enstriman, depi se konsa l ye, yo di w se òg. Ou pa bezwen konnen se òg. Se òg. Tout enstriman ki sanble konsa, pe enpòt son l genyen, se òg. Ou konprann? Se òg. Men, se pa sa li ye ditou, se pa tout enstriman ki sanble konsa ki se òg. Ok? Alò, yonn nan fason yon moun ka rekonèt òg yo fasil, w ap toujou fasil jwenn òg yo nan legliz katolik. W ap jwenn yo kòmsi konn son sa yo konn tande yon seri de son dwòl, e yo menm ki son òg la. E m pral ba nou egzanp de yon son òg. Epi m pral ba nou diferans ki fè m, sa k fè m ka jwenn yon son òg sou kibòd sa ki nan men m nan. Sa ki nan men m nan la, se yon kibòd, ou konprann, se yon kibòd. Epi gen sa yo rele pyano. Pyano a, ou jwenn yo kòmsi gwo, gwo bagay ki anndan legliz yo, kòmsi dèfwa yo pa deplase. Yon seri de gwo bout bagay, pa bagay pòtatif. Donk ti kibòd yo, yo menm, e se yon ti pyano, but se yon bagay pòtatif ke l ye, se sa ke yo rele kibòd, ki diferans de yon gwo pyano ki chita yon kote ke w pa ka deplase. Epi pou òg la li menm, jan m te di nou an, m pral ba nou egzanp yon son òg, yon son ki se yon son òg, sa vle di depi nou rive nou tande son sa ap jwe, epi anndan yon legliz, kote nou ka wè yo. Òg la tou, li yon pe dèfwa yon gwo bagay, men gen yo fè pòtatif tou de menm. So, tankou, e pa egzanp, son sa. Tip de son sa yo, se son òg. Men nou ka jwenn yo sou yon kibòd. Se sa ki bon nan kibòd. Nan kibòd la, ou ka jwenn plizyè tip lòt enstriman, plizyè son lòt enstriman sou yon kibòd. Nou wè jan, pa egzanp, se ba nou son kibòd, son òg la, nou jwenn li sou kibòd la. Sou kibòd la, ou ka jwenn son vyolon, ou ka jwenn son saksofòn, w ap jwenn son gita, eksetera. Se avantaj sa ki genyen nan kibòd, kote ke anpil fwa yon òg, ou pa gen aksè sa, ou konprann? Ou pa gen aksè sa nan òg, se yon sèl kalite son li genyen, ke yo ka varye, but l ap toujou rete menm son an. E dèfwa sa k bon nan kibòd, si w ap jwe yon stil reggae, majorite fwa, lè w ap jwe reggae, se son òg yo itilize, menm si se kibòd w ap ki nan men w, ou itilize yon son òg pou match stil la. Stil la se stil reggae, so. Yo itilize son reggae pou jwe stil sa yo. Ok, brèf, sa se te pou moun ki renmen di depi yo wè yon enstriman konsa, yo di se òg. Alò, jodi a, nou ka kòmanse fè yon ti diferans ke se pa tout ki òg. Ou konprann? Se pa tout ki òg. Brèf. So, kounye a, ann di ke, ok, ou konnen sa, ou fin konnen ke sa se pa yon òg, sa gen non pa l, òg gen, òg gen fonksyon pa l, òg gen non pa l tou. So, kounye a, ann di ke ou ta renmen konnen kèk ti detay sou kibòd la, kisa l ye. Men si nou pral, si nou nan yon kou kote ke nou pral pale de mizik, omwen menm si nou pa pral fokis sou teyori, men le minimòm m panse li t ap bon pou nou ta vrèman konnen omwen yon minimòm yon definisyon mizik. Mizik, kisa mizik ye? Mizik, m panse mwen m te, lè m te Ayiti, mwen te toujou konn ap montre moun jwe kibòd, te konn avanse plizyè lòt timoun nan legliz mwen, nou te konn ap fè pepinyè. E timoun yo dèfwa yo te piti, so nou pa t ka al ba yo anpil teyori pou yo memorize. So, definisyon pi kout m konn ba, m te toujou konn ba yo, m te toujou di yo, mizik, mizik la se yon bon son ke li ye. Se yon bon son lè w tande l, li pa fè w fè, ah! Fèmen bagay sa, fèmen bagay sa. Depi bagay la lè w tande l, ou like, ah yeah, yeah. Sa se mizik. Tout depi l byen sonnen nan zòrèy ou, nenpòt mizik la se yon bagay ke nenpòt bagay nan lanati, se a lèd de bagay lanati yo te vin kòmsi dekouvri mizik. Ou konprann, an Itali, se a lèd de yon seri de bagay nan nati la ke yo dekouvri mizik. Van an pa egzanp, nenpòt bagay ou frape, epi se sa, ou konprann, avèk entelijans Bondye bay lèzòm, yo vin arive fè mizik. Brèf, so, men si w bezwen yon definisyon de mizik, yo di mizik, la musique c'est l'art de combiner des sons d'une manière agréable à l'oreille. La musique, c'est l'art de combiner des sons d'une manière agréable à l'oreille. Menm jan m te di a, se yon bon son, Lè w tande l ki fè w pa anvi touye tèt ou. Ou konprann? Ki sonnen byen nan zòrèy ou. D'une manière agréable à l'oreille. Alò, se yon mo, se sa definisyon mizik. Gen plizyè definisyon. Sa se yonn ki pi senp ke mwen te deside pataje avèk nou. Bon, ok, kounye a, nan kou sa, nou pral plis kou baze sou kibòd, se pratik. So, si nou ap swiv, nou pa bezwen met nan tèt nou nou pral jwenn anpil gwo nòt, bagay teyori. Non, se pratik ki pou ede nou pou nou vini jwe alèz a zòrèy nou. Kòmsi jis pa, pou nou tande epi pou nou arive jwe. Konprann? Nou pa bezwen pil teyori, nou pa bezwen patisyon. Byenke m ap toujou konseye nou pi devan, si nou pèsevere e ke nou kenbe jiskobou nou ta rive vin arive jwe avèk zòrèy nou, m ap toujou konseye nou pou nou ale nan yon lekòl sòlfèj si posib, pou nou pran bon bèt. Paske sòlfèj la se li menm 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 ki pi bon bagay la. Ok? So, men pou le moman, se pratik, pirman pratik n ap fè. So, kibòd yo, yo divize an plizyè kategori. Konprann? Tankou ou ka gade kibòd sa, kamera pa ban m aksè pou m ta fin wè tout longè a, men nou ka wè gen kibòd ki pi long, gen ki pi kout, eksetera, eksetera. So, sa yo, yo defini pa oktav. Oktav la, se li ki ka omwen ba w yon ide de ki longè kibòd la ye. Si w konn kibòd 4 oktav, ou konnen li pa twò twò long. 5 oktav, ok, gen kibòd 6. Pyano yo menm, pyano gen dwa nenpòt 9, 10 oktav. Pyano yo, sa m di nou ki rete anndan legliz, gwo gwo bagay ki anndan legliz yo ki chita yon sèl kote. Pyano sa yo dèfwa yo konn gen 5, 10 oktav. Oktav la kisa l ye? Lè w parèt sou kibòd la, oktav la, ou kontwole de 1 a 7 nòt nan touch blanch yo, kòmsi nou wè kibòd la, li gen touch blanch, li gen touch nwa. So, nou kontwole de 1 a 7, kòmanse nan premye touch la, nou konprann? Kòmanse nan premye touch la, nou kontwole de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, epi nou di ok, la, mwen gen yon oktav. Mwen gen yon oktav, epi mwen kite l, mwen pran lòt touch ki vin aprè la, epi m kontwole de 1 a 7 ankò, m di sa fè m yon dezyèm oktav. Ou konprann? Sa fè m yon dezyèm oktav. Epi konsa, mwen kalkile chak gwoup de 7 nòt mwen pran, mwen konte yo pou yon oktav, epi mwen kalkile konbyen oktav kibòd la genyen. So, kibòd sa m ap jwe la, nou p ap ka fin wè tout longè l. Nou pa ka fin wè tout longè l. Kibòd sa se yon kibòd ki gen 6 edmi, 6 oktav edmi. Ou konprann? 6 oktav edmi. So, sa se yonn nan mwayen lè w parèt, pou si yon moun mande w kisa ki oktav kibòd la, konbyen oktav kibòd w ap jwe a genyen, ou ka just di ok li gen, ban m wè, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 1, epi w di men konbyen oktav li genyen. Ok, so sa se kòman pou nou jwenn oktav sou kibòd la. Vwala. Kounye a, m sipoze tout moun, menm si ou pa konn mizik, ou pa konn chante, paske mizik la gen diferan tip de mizik. Gen mizik vokal e gen mizik enstrimantal. Ok? Mizik enstrimantal, jan l tou di a, nou gentan wè, se sa ki itilize enstriman. Pe enpòt enstriman an, gita, kibòd, bas, ou konprann? Menm drum nan, enstriman, pe enpòt enstriman ke l ye, sa se mizik enstrimantal. Men gen tou mizik vokal. Mizik vokal, tout moun gentan konnen sa l ye tou, se moun k ap chante, ou konprann? Moun k ap chante a e fè bèl bagay a vwa yo, tout sa, sa se mizik, mizik enstrimantal e mizik vokal. So, si n ap pran ti nòt, sa yo toujou enpòtan pou n konnen, nou konprann? Paske lè n ap vin swiv kou sa, si nou bezwen serye ladan l tout bon, gen de bagay fò nou tape yo, fò nou ekri yo yon kote met la pou n toujou tcheke yo. Gen de tip de mizik, mizik vokal e mizik enstrimantal. So, sa mwen m plis fokis pou m montre nou la a, se mizik enstrimantal ki baze sou yon enstriman ki se kibòd. Ok? Men gen plizyè tip de mizik. Mizik vokal, mizik enstrimantal. Trè byen. So, jan m t ap di nou an, menm si yon moun ou pa konn prèske anpil bagay nan mizik, men anpil moun yo toujou konn tande, yo toujou konn tande ti bagay sa. Menm nan liv lekòl dèfwa ou konn jwenn e kòmsi yo ekri non de nòt sa yo ki se do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Ou konprann? Anpil moun toujou tande bagay sa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ou konprann? Tout moun toujou tande konbinezon de nòt sa yo. Enben, alèd de nòt sa yo, se yo menm ki vin sanse baz mizik la. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Se yo menm ki baz mizik la. Trè byen. So, e kòmsi menm nan mizik la, gen diferan tip de wotè. Lè nou pale de wotè, kòmsi gen 12, gen 12 wotè on moun ka chante ladan l. Konprann? Sa vle di, 12 wotè on moun ka chante, kisa ki wotè la? On moun gen dwa kòmanse chante, pa egzanp, ba nou egzanp pou nou wè kisa ki yon wotè. Pa egzanp, sa se la majè, sa se yon wotè, pa egzanp, sa se la majè. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sa se ton wotè, sa se an la majè. Men, m ka kòmsi chanje, gen lòt 11 lòt wotè ankò ke m ka chante l, ou konprann? E lè m chanje wotè a, on moun ki konn mizik la ap gentan wè ke gon chanjman ki fèt. Alright, so kounye a m te nan la majè, si m vin chanje, m pral nan do majè kounye a, do dyèz majè. Sa se yon lòt wotè ke m pran, ou konprann? E answit, gen 12 wotè konsa ke yon moun ka chante. Se sa k fè, lè, sa k fè m pran Happy Birthday, se paske anpil fwa, moun kòmsi fè erè sa lè yo nan, y ap chante Happy Birthday, paske gen 12 kalite wotè, gen 12 diferan wotè yon moun ka chante. So, lè tout moun di yo pral chante an gwoup, ansanm, san ke pa gon moun ki bay wotè a, nan ki wotè n ap chante, epi tout moun on sèl kou kòmanse chante Happy Birthday, sa pran nan sa, sa pran la, sa pran la, epi w toujou tande, bon, m pa, pa janm gon fwa m tande moun ap chante Happy Birthday san ke pa gon moun ki te bay premye nòt la, pou wè yo antre byen. Chak moun toujou pran nan wotè diferan. Konprann? Chak moun pran nan wotè, sa fè ou ka wè youn tou, yo toujou kòmanse mal epi aprè yo vin fè on sèl vwa, youn vin swiv pou tout moun vin fè l nan on sèl vwa. Se sa k fè l toujou bon, si n ap chante, pou gon moun ki di men nan ki wotè n ap chante. Konprann? N ap pran tèl wotè pou tout moun fè l on sèl. Ok, brèf, so sa se diferan wotè ki gen 12 kalite wotè yon moun ka pran yon chante. Pandan nou sou branch sa tou, fò m pa bliye pou m di nou, gen nan mizik la, gen sa yo rele transpozisyon, e gen sa tou yo rele detonasyon. Ou konprann? Ou te kapab di se menm bagay, transpoze epi ou detone, se pa menm bagay non. Transpozisyon an, lè yon moun ou transpoze, se yon bagay volontè, se yon bagay planifye, ou konprann? Ou planifye kòmsi yon gwoup de moun ap chante, yon gwoup de mizisyen ap jwe, yo di lè nou rive aprè tèl bagay, n ap transpoze, nou pral nan yon lòt wotè. Sa se yon transpozisyon, se yon bagay planifye, òganize, se moun ki konnen ki fè l, ou konprann? Nou di moun k ap chante a, yo deside kòmsi, si nou konn tande pastè Gregory, anpil fwa misye ap chante pou wè li fè sa, kòmsi yo soti nan yon wotè, yo transpoze nan yon lòt wotè. Sa se transpozisyon. Men, menm bagay ki sanble avè l tou ke ou te kapab di se transpozisyon, se detonasyon. Lè yon moun detone, detone a li menm se pa yon bagay volontè, se pa yon bagay ou te planifye kòmsi pou te di a tèl lè m rive tèl lè m pral fè l. Lè w detone, mizisyen yo bay mizisyen yo pi gwo pwoblèm ki te ka egziste. M t ap swiv yon videyo yon jèn demwazèl nan Shalom ki t ap chante, bagay serye nèt, bagay serye lè m di nou sa. Si nou poko swiv li, m ta swete n al swiv li. E n ap wè kisa ki yon detonasyon, epi san konte pil fransè l t ap pale yo, men bagay serye nèt. Answit, detone, yon moun k ap detone, w ap wè depi kòmsi moun nan detone l pa t planifye a mizisyen yo, w ap wè youn gentan mizisyen yo gad youn lòt epi yo vire gad moun nan paske menm kote a moun k ap tande menm si w pa konn mizik w ap wè bagay la pa mache. But anpil fwa moun k ap chante a li menm ki dèfwa pa konn sa l ap fè a, se mizisyen an, li lage chay la sou mizisyen yo, o mesye sa n ap ban m la? Tandiske se li menm ki gentan ale kite wotè l te ye a, epi y ap blame mizisyen yo. Bon, ann fon kite moun k ap detone yo yon kote, ou konprann. Se pa prèske sou detonasyon ak transpozisyon nou vin pale la, sa se sitou pou lòt nivo. So, kounya, m pral montre nou kòman, nou pral pale de kòman ou kapab jwenn Do sou yon kibòd, lè kibòd la vin devan w, ou sipoze an mezi pou w jwenn ki kote do ye sou kibòd la. Alò, kounye a la, ou konprann, fikse, branche pou w jwenn kote do ye sou nenpòt kibòd ki parèt devan w. Paske li se menm prensip la kit se yon kibòd, kit se yon pyano, kit se yon òg, konprann, se menm, kòmsi se menm bagay la, do a se menm kote y al pozisyone, konprann, devan 2 touch nwa, n ap wè sou tout kibòd, ban m montre nou byen sa m vle di nou an, sou tout kibòd, konprann, ban m fè yon ti move kamera a, n ap wè, kibòd la li konpoze de 7 nwa, 7, 7, kòmsi lè m di nou gen 2 gwoup, gen yon gwoup de touch nwa ki pou kont yo ki se yo 2, epi gen yon gwoup ki pou kont yo ki se yo 3, epi se konsa l kontinye. Gwoup nwa, gwoup 3 nwa, gwoup 2 nwa, gwoup 3 nwa, gwoup 2 nwa, eksetera. Gwoup 3 nwa, gwoup 2 nwa. So, se alèd de sa, kounye a m pral montre nou kijan pou nou jwenn do sou kibòd la. Pe enpòt sa, lè l ta yon moun mande w ki kote do sou kibòd la, kòman w jwenn do? Epi w ap toujou konnen ke w ap di moun nan, pa bliye se 2 touch nwa ki pou kont yo a, grenn blanch ki devan yo a, se li ki do. Konprann? Pe enpòt kote w pran l sou kibòd la. Konprann? Tankou men sa se 2 nwa yo, grenn blanch ki devan l lan se do. M pran la, men m jwenn 2 nwa la ankò, grenn blanch ki devan l lan se do. Tout kote m pran, depi se 2 touch blanch ki devan 2 nwa yo, se do. So, nou ka remake, pa egzanp, sa m sot fè la a, lè m toutetan m plis agoch sou kibòd la, si nan pwent kibòd la sou agoch, son an pi grav. Ou wè la, son an grav, la li ti pe, li miyò. Konprann? E la menm li egi. Vrè, vrèman egi. So, kibòd la se konsa li divize an 3 pati. Gen grav, bas, pati bas la, pati grav la, epi gen pati mwayèn nan, konprann, ki se mitan an, epi gen egi a, egi a, pati eksteryè a. Sa e pati egi, ok, men mwayèn nan, mitan an, se la majorite fwa nou pral jwe, se la kòmsi ou nan ben w la lè w la. Epi, pati bas la, se pou si kòmsi defwa pou men goch la plis sitou si w ap jwe pa gen yon bass player, pa gen yon moun k ap jwe bas, ou menm ou itilize l sitou. Brèf, m pa vle ba nou twòp enfòmasyon jodi a, jan m di nou kòm se premye kòmanse nou, men m espere ke nou te pran enpe nòt, ou konprann? M jwenn kòm m moutre nou kòman pou nou jwenn do sou kibòd la. So depi nou rive sou yon kibòd kounya nou gentan konnen ah men do. La pe enpòt kote w pran nan pou di moun nan sa se do. Ok? Epi depi w jwenn do a kounya li pral pi fasil pou ou pou jwenn rès yo. Konprann? Ban m ba nou yon ti egzèsis a men dwat nou. Konprann? Pou nou fè pandan semèn nan pou nou pratike. Si yon moun ou enterese a mizik, li gen dwa pa fasil, men toujou fè efò wè si w te ka jwenn yon enstriman, yon kibòd ou. Ok? Li mèt mwen, bon, m pa ka, li pa obligatwa non, paske vrèman lè mwen m t ap aprann, m pa t vrèman kibòd nan legliz nou, se nan legliz nou m te konn al pratike. Konprann? Se nan legliz nou, nou plizyè, nou te konn al pratike. E Bondye fè nou tout, m kapab di, nou tout nou sanse reyisi nan domèn mizik la. E ke si ou menm ou pa gen yon enstriman pou kounya, depi ou vrèman enterese, sa pap anpeche w jwe mizik. Ou konprann? Depi ou gen detèminasyon an, depi ou kwè vrèman ke ou kwè nan Bondye, ke Bondye li menm li ka fè wout, li ka ede w, ou konprann? Ou ka rive, ou pa bezwen gen kibòd la nesesèman pou vin konn jwe. Men, ou bezwen kibòd la si w bezwen vin fò. Paske yo toujou di w se, an anglè a, yo di w practice makes perfect. So, se pratik k ap fè w, k ap fè w bon. Ou konprann? Se pratik k ap fè w bon. So, li t ap bon kanmenm pou jwenn yon enstriman oubyen prete nan kèk nan men kèk zanmi. Gen moun ki tèlman pasyone de mizik, yo mèt pa konn anyen, w ap wè yo gon vye kibòd lakay yo, yo mete l la. Paske m gon zanmi kounye a ki vin gwo mizisyen ke m di Bondye mèsi dèske se mwen l te itilize pou moutre misye. Misye potko vrèman konn anyen, men l te gon kibòd lakay li. Tout al la, l ap fè bri sou kibòd la. Epi lè misye vin jwenn avè m, misye enterese malgre l marye, l ap fè 12 èdtan travay pa jou, misye chak jou pou l vin, pou l avè m, pou m ba l nòt. Men kounye a misye se menm maestro prensipal yon legliz o Kanada. E ke nou di Bondye mèsi pou sa. Sa vle di ke keyboard la li enpòtan pou genyen l. Ok? Ti egzèsis m ta pral ba nou an, pou men dwat, lè nou rive sou keyboard la nou jwenn do, ou konprann? Lè nou jwenn do a, ok, ban m fè yon ti avanse sa ankò pi prè, pou m ka montre nou egzèsis la. Lè nou rive sou keyboard la, nou jwenn do a, m pa bliye, m te di nou do a se touch nwa ki devan, se touch blanch ki devan 2 touch nwa yo, padon, touch blanch ki devan 2 touch nwa yo, men 2 nwa pou kont yo la, epi men blanch la ki devan yo a. So, sa se do. Kounye a nou pral fè yon ti egzèsis. Sa m sot fè nou fè, m sot di nou a vwa a, like do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Nou pral fè l sou keyboard la kounye a. So, pozisyonman de men an, li trè enpòtan, kòman pou men w pozisyone lè w ap fè jan de egzèsis sa yo. Pou w ale a men dwat, w ap genyen le pous la, se li menm k ap sou do a. Do a, pa bliye ankò, touch blanch ki devan 2 nwa yo se do, so se sou li le pous la ye. Ou bezwen pou men an byen pozisyone, pou do men an pla, konprann? Pou anba men an la konsa kòmsi fè yon sòt de, kòmsi w te kenbe yon boul, yon bagay kèlkonk, konprann? Ou bezwen do men an byen pozisyone, si m mete yon, kòmsi yon kòb, konprann? Yon 5 kòb, yon quarter, yon 50 kòb sou do men w, li sipoze pandan w ap jwe a pou l rete sou do men an l pa tonbe. Sa vle di, depi l tonbe se ke pozisyon men an pa bon. Alright. So, ti egzèsis la, pou n jwenn do, re, mi, fa, sol, la, si, do a, nou kòmanse avèk le pouce sou do. Nou fè le pouce, l'index, le majeur. Nou fè 3 premye dwèt yo. Le pouce, l'index, le majeur, 3 premye dwèt yo. Epi aprè sa, nou pase le pouce la anba pou n kontinye. Ou konprann? Nou pase le pouce la anba pou n kontinye sou katriyèm nòt la. Epi nou fè tout rès dwèt yo. Ou konprann? Nou kòmanse. Pou n kòmanse, nou fè 3 premye yo ki se do, re, mi. Aprè 3, nou pase le pouce la anba pou n kontinye. Fa, sol, la, si, do. Epi kounye a pou n retounen pou n fè do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Nou fè do, si, la, sol, fa. Lè n ap retounen, nou fè tou lè 5 dwèt yo kòmanse sou ti piti a. Konprann? Kòmanse sou ti piti a, nou fè tou lè 5 lè n ap tounen. Do, si, la, sol, fa. Epi lè nou rive la, nou pase le majeur anlè. Nou pase le majeur anlè pou nou kontinye. Mi, re, do. Konprann? Nou retounen ankò. Nou kòmanse a ti dwèt la. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Konprann? Se ti egzèsis sa m ba nou. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ou bezwen fè sa pou vin osi abil ke posib ladan l pou fè san pwoblèm. Ou sipoze an mezi pou kontinye, kontinye ale, ou konprann, nan tout keyboard la. Se trè byen, bon, se te sèvitè nou, zanmi pa nou, frè Mackenzie, ki te la avèk nou jodi a. So, si nou te renmen l, fè m konnen. Ban m yon ti like, subscribe, paske pou nou ka jwenn chak lè mwen mete lòt, fò nou subscribe pou nou ka wè yo, epi pa bliye peze ti klòch la pou nou kapab toujou jwenn enfòmasyon lè m lage, epi envite kèk lòt zanmi, ou konprann, kèk lòt zanmi ou konnen ki enterese, ki ta renmen konnen, jan m te di nou okòmansman, mwen pa yon gran mizisyen, mwen se yon sèvitè de Dye ke Bondye ka itilize m pou m ede yon lòt moun. M pa oblije fò m te gen anpil bagay, paske anpil fwa kretyen se sa nou menm nou fè. Nou panse fò nou gen anpil pou nou ede yon lòt. Ou konprann? Tandiske nou gen dwa nan sa nou genyen an. Ou konprann? Bondye di si w gen de, bay yonn. So, pou le moman se de sèlman m genyen, m ap ba nou yonn nan de sa m genyen yo. E m espere Bondye li menm li va itilize m pou m ede nou, pou sa mwen moutre nou an, li ka sèvi nou yon jou, e yon jou nou ka sonje te gon sèvitè sou YouTube nou te jwenn ki te moutre nou yon seri de ti bagay de baz, e a lèd de yo menm nou te vin arive devlope vrèman mizik ki anndan nou. Ke Bondye li menm pa gen anyen ki enposib avèl, sa l ka fè l. Pa bliye pataje bay zanmi w, envite yo wè videyo a. Si n gen kesyon, pa bliye kontakte nou. E se la mwen kite nou. Bondye beni nou. Pase yon bon, ban m wè ki lè l gentan ye la. Ok, li gentan 1 è. Li gentan 1 è, jounen an fini. Pase yon bòn fen daprèmidi e ke Bondye beni nou. A la pwochèn. God bless you. Ciao.